Mesye, sipriz, sipriz. E, men towo a, men towo a, men towo a talè. Kiyès moun sa? Kiyès moun sa? N ap salye Maslin, Maslin, kapo a lamò. Gason vanyan, nou salye w. Maslin, kòman w ye frè m? Mwen salye w Jimmy. Mwen salye w Jimmy. N ap tande m? N ap tande w frè m Maslin. Nou kontan wè w. Popilasyon an kontan la Maslin. Kòman w ye Maslin? Mwen salye nou. Bon mwen antre nan yon kolèj. Gen bagay ke m pa t konnen. La m vin fè yon esperyans. M vin wè kote moun ap viv, kote kretyen vivan ap viv. Yon kote ki gen plis ke 4000 moun kondane, 4000 moun m te ka di w dèyè bawo, nan 4000 moun sa, pa gen 400 moun ki ko pase devan jij, se moun yo pran yo boure, se yon pakèt jèn gason, nèg yo mete yo boure yon kote yon fason pou yo pa pale de peyi yo. Lè m antre nan tout prizon, prizon, tout prizon kraze. Arab, Arab e Tigwav yo ta pral avèk Arab, Lè Arab rive Tigwav, sa t gentan gen Tigwav, yo pa ka kenbe m. Yo kouri avèk Arab. Antre Leyogàn, Leyogàn pa ka kenbe m. Anben, tout kote yo ap kouri avèk mwen pa ka kenbe m. Menm rive penitansye, dlo sot nan zye m. Pase tout prizon an kraze nèt! Ba nou Arab, ba nou Arab, ba nou Arab! Sa vle di ke travay m ap fè a, se kounye a m gen fòs pou m fè l. E m p ap ba w manti, Jimmy, sòti m sòti la a tounen boule m revolisyon ap fèt. Revolisyon pi rèd, pi rèd Maslin, revolisyon pi rèd. Pa gen anyen k ka bloke l, pa gen anyen k ka bloke l, n ap fè l kanmenm. Men n ap gade w la Maslin, nou wè figi a byen fre, evidaman, ou fè w se yon gwo sipriz ou fè dyaspora la, ou tou ba yo kado Sen Valanten w la frè m, men kòman sante an ye, kòman w ye sikolojikman, mantalman, kòman w santi w? Okontrè, moral la vin pi wo, moral la vin fè m plis angaje pou m batay. Pa gen anyen k ap fè m fè bak. E m te kanpe devan jij, devan komisè a, m di sa. Komisè a di pou m ouvè bouch mwen, pou m di m bay 55 mil zam. M di komisè, ban m di w bagay, manchèt la pi gwo zam ke sa t nan men Izo Ti Lapli yo. Manchèt la pi gwo zam ke sa k ap pase Matisan, sa k ap pase Vilaj de Dye, sa k ap pase Kanaran. Anben yo pa t wè anyen. Misye di se agresyon vèbal mwen fè devan l e li mande André Michel, pandan l ap jije m André Michel ap rele l wi. Ok. Pandan l ap jije m André Michel ap rele l. Sa vle di l ap kesyone w epi André Michel ap ba l presyon. André Michel ap ba l presyon pou m al fè 10 an prizon. Tande. 10 an prizon. Pou m al fè 10 an prizon. Men m si e sèten gen moun toujou nan sosyete a. E sosyete a fè m fyè de tèt mwen. M ap kontinye goumen Jimmy. Tout kote w pase se Arab, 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 Arab. Kounye a mwen pral batay. Mwen vin lekòl, mwen vin nan kolèj, mwen vin nan inivèsite. Gen de bagay m ap pran. Paske m pa t ap ka pale de prizon. Fò m t antre anndan prizon pou m ka pale de prizon. Wi, ou pa t gen eksperyans la. Lè m sòti deyò a, m pral pale. Wè aktyèlman la, m se youn nan moun k ap viv nan yon vilaj. Se nan yon vilaj m ap viv pa rapò jan prizon an ye. La se nan yon vilaj m ap viv, Jimmy, menm si m konnen m ka kondane de ti prezans mwen m fè la, men m konnen ke m pale avèk pèp la e m di pèp la kenbe moral yo wo, si kwè nan Arab, Arab ap libere e Arab ap vin kontinye batay pou nou. Sa vle di kondisyon mesye yo ap viv la, li pi mal ke bèt, li pi mal ke zannimo pou lòt prizonye yo. Jimmy, Jimmy, pandan m ap pale avèk ou la, e pa de vè k ap antre nan tout kò prizon an nèt. Tout kote se vè. Gon pil fatra la, gon mwat pa janm leve. Prizon an santi. Jodi a, Jimmy, si m pa pale sa yo, sa p ap fè m plezi ditou. Lè m rive Okay, moun ap mouri. Chak jou y ap retire 2 mò. Se kisa k tiye yo? Se lafen k tiye yo. Jimmy, lè m sòti la, m ap pale de revolisyon. Revolisyon pa ka fèt san prizon. On pakèt jèn gason ki ka batay, Jimmy, yo pran yo mete yo dèyè bawo pou politik. Kisa ou panse ke yo te konn di Jovenel Moïse son diktatè. Jounen jodi a pi fò moun ki dèyè bawo la se moun ki t al nan manifestasyon. Moun mwen t al wè a se nan manifestasyon ti jèn gason an t ale, yo asasine l lakay li nan chanm kay manman l. Anben m t al wè l pou m te pote solidarite avèk fanmi an. Ou wè ke ki antèn ke yo mete sou mwen pou yo ta asasine m. Jimmy m ap fenk kare batay e m fyè de batay ke m t ap mennen an. Se prizon ki fè m vin fyè de batay la, n ap kontinye goumen, pa gen kanpe Jimmy, batay la se Long alèn ke l ye, Arab ap libere, l ap vin kontinye batay, e m ap mande popilasyon an kounya pou m batay avèk nou, fò n gen kwayans ke Arab ka pote yon liberasyon pou nou menm jan anpil moun nou kwè nan Guy Philippe, fò n kwè nan Arab tou, paske jounen jodi a batay ni Arab Guy Philippe ap mennen an, se sèl sa k ka delibere peyi a. E revolisyon an pa ka fèt san nèg ki nan prizon yo. Nèg ki nan prizon yo fò n panse avèk yo tou. Master, sa vle di ke ti mesye sa yo k bò kote w lan, e kòman dyaspora kapab ede, paske fò nou ta pote yon èd jodi an, e m konnen ke yo an difikilte, yo pa gen pat, yo pa gen bwòs a dan, yo pa gen les besoins de base, si nou ta vle pote yon èd, kòman nou kapab fè sa la? E frè m Jimmy, yo konn fè 8 jou penitansye la, yo pa bay moun yo anyen non menn. Ou tande? Si m ta montre w ti bout papye moun ap lonje ban mwen arab, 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 dèske m t ap bay manchèt deyò a, gen anpil la k panse m gen bagay nan men yo. Jimmy, m pa konnen si e fondasyon an, m pa konnen lè m fin libere, si e fondasyon an, mwen menm m ap akonpanye yon moun nan fondasyon an pou ta pote kèk ti bagay pou moun yo, vin ede yo. Gon pakèt jèn gason ki nan prizon la, fanmi yo pa konn ki kote yo loje nan prizon. Paske yo ka pran w Leyogàn, yo voye w penitansye, yo kapab pran w Okap e penitansye yo voye w. E konsa tou yo ka pran w Pòtoprens, yo voye w Fòlibète, yo peri w yon kote pou fanmi w pa janm wè w. Kòm se Arab, jodi a tout moun ap pale de Arab, men gon pakèt moun ki nan prizon la. Pa gen moun ki konn si e mouri yo mouri, pa gen moun ki konn ki kote yo ye egzakteman. M ap gade m wè tout estrateji nèg yo fè pou yo arete Arab, fò ta di yon gwo dilè dwòg yo vin pran. Ou konprann? Dèske Arab te kanpe, l ap mande fòk peyi a delibere, dèske Arab te kanpe, li vle pou peyi l chanje. Antouka, Jimmy, n ap gen tan pou nou pale. N ap gen tan pale, epi kote sekirite, pou sekirite w, èske w anfòm, ou kòrèk pou kounya? Bon. Vwala, medam, mesye, vwala, nou wè sinyal la ap bay kèk ti pwoblèm vrèman, men brèf, e se yon sipriz, se yon sipriz, nou menm pou tèt nou, nou pa t atann nou. E antouka, nou remèsye Maslin, e jan nou te gentan di l, medam, mesye. Vwala. Ok, Maslin, n ap kite w konkli, n ap kite w konkli, frè m. Nou wè sinyal la t ap bay pwoblèm. Vwala, nou gen kèk ti pwoblèm sinyal, nou kapab konprann sa, men lesansyèl, nou wè ke la, se yon risk. La pli bèl, l ap kontinye byen. Vwala, mèsi anpil. Batay la pral goumen pi rèd. Batay la ap kontinye pi rèd, Maslin. Se mwen ki remèsye w. Kenbe la, frè m. Pi rèd, pi rèd, pi rèd, pi rèd. Pa gen, pa gen febli. Donk, Maslin, ou ban nou anpil enèji la, e n ap salye dayè tout baz arab lan, epi tout popilasyon, tout dyaspora, ou konnen ke nou avèk ou, Maslin. Epi moun ki pa t vle wè w yo, okontrè, yo vin pi renmen w. Mèsi anpil, frè m. Ok. Respè frè pa m. Anfòm anfòm. Rete la. Vwala, medam, mesye, vwala. Donk, wi, an primè, an primè, nou te gen Maslin avèk nou la. E se si e sèten, nou pa bezwen di plis. Ebyen, n a pral ouvri liy yo. Medam, mesye, nou tande, se si e sèten, prizonye sa yo, mesye, vrèman an difikilte, yo vrèman bezwen èd. E fason ke nou kapab pote èd la, n ap pote l. Sensèman, nou espere ke Maslin, li menm bò kote pa l, jan nou di, li petèt gen le minimòm, men ou konprann gen bagay m pa bezwen di. Men an nou avanse, nou pral pran de twa apèl vit vit, epi pou nou pouswiv avèk jisteman emisyon an. Donk se te yon primè, medam, mesye, Maslin, ebyen ki di w ke li menm okontrè, li vin gen plis fòs, plis enèji, plis detèminasyon, batay la p ap kanpe, medam, mesye. Nou wè malgre entimidasyon, Malgre ke swadizan ti boutèy malta k rele swadizan André Michel la ap bay presyon, Arab di l pap fè bak, wi, se kounya nou pral batay medam mesye. Bravo Maslin, bravo, bravo.